Wè, chanèl la rete jan l te ye a mesye, shit. Bon pou tout bèl bagay sa m ap fè a la epi tou ou konprann, pou chanèl la rete konsa la, ou pa jwenn yon grenn moun ki abòne epi tou ou konprann, vire tounen anke bay gade yo pou granmesi. Wè jodi a la ou konprann, fò m fè nenpòt konbyen moun abòne avèk chanèl la. Wè ou menm avè sa la. Fò tout moun abòne avèk chanèl la nèt. Ok. M al gade m wè si m pap ka abòne avèk chanèl la mwen menm. Nenpòt moun m wè sou wout mwen la, yo li tou cho la. Mwen m pa ka pa jwenn yon moun la vre, mwen menm. Mwen m pa konn abòne a moun mwen menm. Pakèt nèg menn bay. Bon m abòne a misye. Apresa m pap abòne a kenn moun ankò la menn. Yo sa k gen la zantray? Sa k gen la baz? Yo, telefòn nan mwen chak jou sou YouTube pou moute pou granmesi bagay ou konprann. Yo m gon chanèl la k ap pede bagay la menn pou abòne avè l pou mwen tande granmoun. Non menn m pa fè sa pou nèg menn. M pa konn m pa abòne, m pa abòne, m pa abòne, m pa abòne nèg menn. Non monchè rapid vit wi menn konsa m pale pou abòne avè l pou mwen frè m. Kòman pou m abòne avè l pou ou a menn? Kisa w ye menn? On towo w ye menn? E pa konsa, e pa konsa moun, e pa konsa moun mande moun sèvis tande menn. Oh kòman e pa konsa moun mande sèvis la bòs rapid vit. On pran telefòn nan men w vire tounen moute sou YouTube gade video pou granmesi. Yo pa fè m sa menn, pa fè m sa monchè. W ap w ap di m silvouplè si w kapab bagay sa yo pou m abòne avè w. Ou pa konn fè konsa pou di m konsa pou m abòne avè w monchè. Yo e men fè l pou mwen non granmoun. Fè l pou ou? Silvouplè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm menn. Kòman chanèl ou a rele menm? Mackenson Suprême frè m. Mackenson Suprême? Wi. Ebyen ok. E li menm sa? Wi li menm. Yo anpil respè pa gen cho non granmoun. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Yo m swete yo pa gen pwoblèm non. Pa gen cho frè. Men boule m ap dezabone avè w. Yo kisa w di? Kisa w di? Non non monchè oh! M kite abòne monchè se yon lòt m di w konsa pou w vin reabòne avè l ankò wi. Ebyen fè tout fanmi w nèt abòne a chanèl la tande bòs. Pa gen pwoblèm gran paran. Ou tande bòs. Pa gen pwoblèm.